Sè m avèk frè m yo, lapè Bondye avèk nou. Lè nou fin kominye, gen 5 bagay pou nou fè. Lè w fin kominye, pa prese soti legliz la al fè oto. Men lè w fin resevwa losti a nan men pè a, w ale nan plas ou, ou mete w ajenou e gen 5 bagay pou w fè. Gen yon mo laten ki di ardor, A R D O R, ki vle di ferveur. Ardor, A R D O R. Ebyen se 5 bagay sa yo ou pral fè. Ardor, A, adorasyon, R, remèsiman, D, demand, O, ofrand, R, rezolisyon. Sonje ti mo sa ki va ede w kon èd memwa pou konn sa ou dwe fè lè w fin resevwa losti a. Ardor, A R D O R. A, adorasyon, w ap adore Bondye. R, remèsiman, w ap di Bondye mèsi. D, demand, ou mete tout ofrann ou, tout demand ou devan Bondye. O, ofrand, ou ofri tèt ou, ofri fanmi w, ofri sousi yo, tèt chaje yo bay Bondye. E R, rezolisyon, ki desizyon ou pral pran pou kapab chanje lavi w. Ardor, A, adorasyon. Pou resevwa losti a, Jezi nan kè w, Jezi ki est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jezi ki se Bondye nan kè w, ebyen se pou adore l. Menm jan ou adore Jezi pandan pwosesyon Sen Sakreman, oubyen lè yo ekspoze Sen Sakreman, menm jan ou adore le corps de Jésus, le sang précieux de Jésus, lè pè a fin konsakre l, li fè elevasyon, li leve l anlè a tou. Men kounye la a, aprè lakominyon, Jezi andedan kè w, Jezi nan ou menm, e ou pran tan pou adore l, menm jan les bergers de Bethléem, menm jan les rois mages te adore l. Ardor. Dezyèm nan se R, remèsiman. Ou di Bondye mèsi. Mèsi pou tout sa l fè pou ou. Mèsi pou tout danje li epanye w. Mèsi pou pwoteksyon li ba ou. Mèsi pou manje, pou rad, pou kay li ba ou. E mèsi pou pitit ou. Mèsi pou tout sa li fè pou ou e ke ou pa menm sonje. Ou pwofite di Bondye mèsi tou paske li te kreye w, paske li te kreye syèl la ak tè a. Ou di Bondye mèsi paske li te fin fè l moun pou l sove w. Ou di Bondye mèsi paske li te aksepte mouri sou lakwa e pou li kapab retire w nan bouch Satan. Ou di Bondye mèsi pou tout sakreman yo li ba ou pou sanktifye w. E ou di Bondye mèsi pou syèl la li prepare pou ou à la fin de vos jours. Donk ou fin kominye, ou pran losti a, ou al nan plas ou, pieusement, ou mete w ajenou e ou fè 5 bagay. Premye bagay la, ardor, ou adore Jezi ki nan kè w. R, ou remèsye l pou tout sa l fè pou ou. D, demand. Se lè sa a ou fin kominye, ou pwofite met tout demand ou devan Bondye. Demand materyèl, demand espirityèl. Se lè sa a ou mande l tout sa w bezwen pou kò w, ou bezwen travay, ou bezwen lasante, ou bezwen gerizon, ou bezwen delivrans anba pèsekisyon, ou bezwen rezidans, ou bezwen pou pwoblèm tps la rezoud, ou ka fè demann pou papa w, pou manman w, pou frè w, pou sè w, pou mari w, pou madanm ou, pou pitit ou, ou fè demann tou pou lèzotorite, pou legliz, anfen tout kalite demann, se lè sa. Lè w gen pwoblèm, pa al mete w devan moun, pa al mande moun, paske moun ap pase w nan tenten, e lè w vire do, y ap pale w pi mal pase van sou wòch galèt. Ou gen pwoblèm, pote yo bay Jezi. Jezi nan kè w, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, pwofite met tout demann ou devan l. E pa sèlman demann materyèl, men sitou demann espirityèl. Ou mande Jezi pou yon jou pou fè w rive nan syèl. Ou mande Jezi pou w ka grandi nan la sentete, paske l di w, soyez parfaits comme votre Père céleste est parfait. Ou mande Jezi pou li ede w kite vye abitid ou, vye defo w genyen, vye vis ou genyen, vye peche w abitye fè. Ou mande Bondye les dons de l'Esprit Saint, ou kapab mande l les charismes, eksetera. Donk, ou pran losti a, ou fin kominye, ou al nan plas ou, ou fè 5 bagay. Ardor, A, ou adore Jezi. R, ou remèsye l, ou di l mèsi. D, ou fè demand ou. E O, ou, mentnan, O se tout ofrann ou ofri tèt ou, Ou ofri tèt chaje w, sousi, angwas ou, enkyetid. Ou ofri lavi w. Ou ofri tout fanmi w. Ou ofri papa w, manman w, frè w, sè w. Ou ofri mari w, madanm ou, pitit ou. Ou pwofite konsakre yo tout a Bondye. E souvan lè n gen pwoblèm, nou reflechi twòp, tèlman nou reflechi, nou vin gen strès, nou gen twòp sousi, li fè cheve n blanch, li fè n pa ka dòmi nan nwit, li aji sou sante nou. Donk pwoblèm yo, remèt yo bay Jezi. Donk ofri l tout bagay, tout sa ki bon nan lavi w, tout sa ki pa bon, tout evènman ere ou malere, pandan ou fin kominye, ou pwofite l, ofri l. Donk mwen reprann, ou fin kominye, ou vin pran losti a nan men pè a, ou pa kouri al fè wout ou, men w al nan plas ou, ou fèmen zye w e ou fè senk bagay. Le mot ardor kapab ede w sonje sa. Ardor, A, ou adore Jezi ki nan kè w. R, ou remèsye l, ou di l mèsi pou tout sa l fè pou ou. D, ou mete demann ou, demann materyèl, demann espirityèl. O, ou ofri tèt ou, fanmi w, zanmi w, menm moun k ap pèsekite w tou, ou ofri l bay Bondye. E dènye R la, se rezolisyon. Ardor, A R D O R. Dènye R la, se rezolisyon. Piske Jezi, lè w pral di, Jezi, m ap pran rezolisyon. Dezòmè, gen tèl bagay m te konn fè ki mal, mwen p ap fè l ankò. Oubyen ankò, mwen deside pou fè kèk èv, kèk bòn zèv, des œuvres de charité corporelle et spirituelle, ede moun ki malad, moun ki grangou, ba yo manje, moun ki pa gen rad, ba yo rad, abiye yo, moun ki prizonye, vizite yo. Yon rekonsilyasyon avèk ènmi, priye pou lè vivan oubyen priye pou lè mò, ou pran yon rezolisyon. Sitou, yon bagay ou abitye fè, li vin tounen yon vis lakay ou, ou konnen ke l blese kè Jezi. Di Jezi, m pran rezolisyon apati de jodi pou m pa fè tèl ou tèl bagay. Alò, se sa pou nou fè. Aprè nou resevwa losti a, lamès la se yon gran priyè li ye, men fò patisipe ladan l vrèman de manyè trè trè atantiv avèk un cœur bien disposé. E sitou, lè w vin resevwa losti a, losti a se Jezi an pèsòn, Jezi nan kè w, ou al nan plas ou, ou fè senk bagay. Ardor. A, ou adore Jezi. R, ou remèsye l, di l mèsi. D, demand, ou prezante demand ou bay Jezi. O, ofrann, ou ofri tèt ou, ou ofri pwoblèm ou, sousi, zanmi w, lènmi w, ou ofri pitit ou bay Jezi. E R la, se rezolisyon, dènye R la, se rezolisyon. Ardor, A R D O R. Adorasyon, remèsiman, demand, ofrann e rezolisyon. Mwen swete gen anpil gras, anpil benediksyon tonbe sou nou. Mwen ankouraje nou al lamès souvan souvan, paske lamès la se yon sous de gras, se yon sous de favè li ye. Mwen beni nou nan non Papa a, nan non Pitit la, nan non Lespri Sen an. Amèn. A trè byento.